se pou gen yon bagay pou gen nan tèt ou pou di kèt. Si lontan m pa t konn pale de atis lan e m konsa, kounye a m vin moute. Se yon sans ke l ye fò di bon la se paske moun atis lan kore m. Enben moun ki vin swiv ou yo kounye a poukisa yo swiv ou? Yo swiv ou paske ou di ke ou sòlda oubyen w ap pwomote atis lan. Konprann byen sa n ap di an wi. Donk, se toujou bat pou idantifye poukisa moun renmen w. Depi ou pa ka fè sa, w ap toujou gen pwoblèm. Donk, poukisa yo renmen Annie? Èske se pou sa l ap fè an? Èske jodi an ke li te enpòtan, m te bezwen wè, tout moun konn al lakanpay. E gen yon nivo pa egzanp ke w rive tou nan lavi a. Se pa ke w pa rekonesan, men gen yon seri de bagay fòk yo, ou kenbe yo. Moun pa bezwen wè yo. Moun pa bezwen wè kòman w t ap manje a men, epi yon bagay ankò, zong Annie byen long. Sa pa fèt. Menm si, menm si se zen ou ta vle fè, m pa konnen se viral, m panse viral sa a pa t jwe kont Annie. Se pa sa yo. Menm moun ki pa vle oubyen ki pa renmen w yo, se pa sa ke yo bezwen gade. E m panse ke fò atis yo yon ti jan plizoumwen swanye sa y ap fè yo. Paske gon seri bagay, jodi an m pa konnen si se pou viral, atis yo prè pou fè nenpòt bagay. Ò se pa nenpòt bagay ke yo bezwen. Donk, m panse imaj lan te, li te vrèman pa t enteresan. Li pa te enteresan, donk, pa bliye, tout sa w fè, y ap toujou rete la. Kounye a menm imaj sa, gen de moun, ann ta di gon moun ki vini ki di ke chak moun ap kòmante l nan yon fason. Premye bagay, m panse yon erè Annie fè, m pa chonje lè li te poste ti bout videyo, lè li te nan kay la. On chanm kay, pa klin, pil rad anlè, on sak tout, m panse sa yo montre nou ke Annie pa organize. Donk m pa ta bezwen wè bagay sa. E m ap wè ki videyo m ap pale, on ti bout videyo. Donk m panse ke fò Annie plizoumwen mete klas nan sa l ap fè an. Paske moun ki renmen w yo, zanmi yo pa gen pwoblèm, men moun ki renmen w yo, rezo a se pa sa a ke yo te bezwen. Ok? Ki e ke m swete ke sa travay sou li. Ok? Donk lè ke ou se atis, se pa atis sèlman atis, gon pozisyon ou ye nan yon sosyete, gon jan yo gade w, e m panse gon travay ou dwe fè. Gon bagay ou dwe fè. Ok? Gon bagay ou dwe fè. Donk e sa se pa, m panse ke li pat de klas ditou, e kesyon sa pa, kesyon videyo sa. Donk fò nou jere sa. Men menm la ankò m ap di nou tou, se nou menm k ap konsome an ki koz atis yo kounye a prè pou fè nenpòt bagay pou viral. Si jodi a la on atis te konnen gen de erè l fè, li ta ka, li t ap pèdi yon pakèt bagay li t ap fè. M panse se pa sa moun bezwen wè. E fò Annie plizoumwen prezante li kòm on moun ki, mwen m se moun andeyò. Gen de mo m pa vle di pou yo pa di, men m panse ke menm si nou soti andeyò tou kòm gon seri de bagay as atis gon kote ou rive gen de bagay ki pa bagay. Ok. Nan menm semèn nan ankò pral gen weekend e pral gen kesyon bato. Nan bato an, men videyo ki pral viral lan, ki pral viral. Ele. Men videyo ki pral viral. Mele. Atò, mwen pa ka prete m on kik? Alò, tchen, may papa. Kik la fò pa ka jwe lè m fin jwe avè l. Yo di nou ipokrit twòp. Yo di nou ipokrit, yo fache. Alò, e jan mal. Prete l bagay la. Prete l bagay la. Prete l bagay la, wè. N ap ba w yon twonpèt pou al soufle deyò a. E sa k fè nou pa beni an wi, nou selfish. On mizisyen parèy ou gen pwoblèm fò w kontan prete l on kik. Ok. Èske n tande? E Bagay sa a viral. Gen plizyè bagay nan ka, nan gen plizyè aspè nan kesyon sa a. Zile avèk Rutshelle, yo fè yon bato. Fò m di ke bato a, se te vrèman yon sold out, bèl bagay. Byen ke òganizasyon an se te zewo, anpil moun pa ka antre, m kwè Carl Bentley fè kout 100, eksetera. Donk, m panse ke fò moun yo lè y ap òganize bagay yo tou, se pa sèlman fokis sou moun yo sèlman k ap vini an. Men se fokis tou sou sèvis ke n ap bay lan. Paske de nos jours m wè gen anpil pwomotè, ou ka wè yo plis fokis depi yo gentan, depi bagay la plen moun, yo pa, yo prèske pa tcheke pou anyen ankò. Nan sware sa, se Zile k jwe avan, pral gon, Zile gon pwoblèm kik, epi nou tande Annie ki di ann ale, ann ale, ann ale si bagay pran lòt kik lan pou nou jwe. Gon bagay anpil moun pa wè la. Pou ki rezon Annie gon fasilite pou l di sa? Pase nan lespri l oubyen nan tèt li, Rutshelle se zanmi l oubyen benn Rutshelle la menn, antre benn Rutshelle avèk benn pa l la se 2, se tankou prason kraze nan bouyon. E sa k fè l ka di sa wi. Ou pa wè kòman Annie ap mande yon fasilite, yon ezans. Men menm lè sa a tou ankò pa egzanp, Si djaz la te organize tou, maestro a si li te veyatif, pandan li santi sa li te gentan gentan pale avèk e mèt bagay la e nan li te gentan gentan al mande e prete kick la. M panse se maestro a ki ta ale, petèt li te ka li te ka bon wi. Men, sa m vle nou konprann, sa Annie, jan Annie pale an, se paske nan tèt Annie, kòmsi Zile avèk dis avèk Rutshelle se prason kraze nan bwa. Sa vle di pa gen pwoblèm nenpòt sa k ta gen pwoblèm yo ta ka genyen Zile ta ka genyen si l ap jwe a Rutshelle a la segond Rutshelle ap dedwane l. E sa k nan tèt Annie. Lè Annie pral rete, Annie pral rete, Annie pral rete ke li pa jwenn kik lan. Kounye a Annie tou pra, Annie tou pral pale konsa. An nou fè yon ti tande ankò, Annie tou pral pale konsa. Enben pran, pran kik mizisyen Rutshelle la, ann ale, ann ale, ann ale. Tande. E pa sèl gen pouvwa, e paske nan tèt Annie, Annie antre, antre li menm a Rutshelle, se menm bagay. Sa se nan tèt Annie. Se li k pase, e antre Zile avèk RG Ben se menm bagay. E mizisyen an, mizisyen RG Ben nan, ou konn sa l di teknikman la l di? Se pa menm bagay. Sa se premye bagay. Paske, si ou byen yon moun, prason kraze nan bouyon, menm si Annie se te pi gwo ougan wangatè k ta ka genyen, si w byen yon moun panse otomatik, sa yo se bagay ki pa ka fè w pè. Sa se bagay. Ann ale, ann ale, ann ale. Sa la yo pa vle bay kick lan. Ou tande? Èske ou tande kounye a sa se, m kwè se kibòdis lan ki di w ap bay kick lan wi. Paske misye gentan kanpe ke li pa vle bay kick lan. Ke li gen dwa l, paske kick li se pou li li ye. Kick li se pou li li ye, gen dwa sa. Li gen dwa ba li, li gen dwa pa ba li l. Sa fèt deja. E Roro, Roro, Roro t ap jwe avèk Klass, e Djakout t ap jwe ak Klass, Roro te gen yon pwoblèm kick. M pa kwè Klass te prete l kick lan. Roro te pale de bagay sa. Sa pou w konprann se ke mizisyen an k pa prete kick lan, pa di l pa gen dwa. Li gen dwa. Afè l se pou li. Kick lan se pa pou RG Ben ke l ye. Kick lan se afè pa l. Si w mande l prete l, li ka prete w li, li ka pa prete w li. Men, gade, gade notoryete Annie itilize pou l mande l. Annie itilize notoryete a paske nan lespri pa l, sa di Zile avèk, avèk Ben Rutshelle lan se prason kraze nan bouyon. Sa se nan lespri Annie sa te ye. Ann ale. Ah, e fache. Kik la fò pa ka jwe lè m fin jwe avè l. Yo di moun ou ipokrit twòp. Alon Etchen may papa kik sa vle di Annie tou di sak fè yo pa prete l kik lan se paske yo panse aprè l fin jwe. Paske gon bagay nou pou nou konprann la. M wè gen anpil moun ki pale sa pou moun yo pa di, se nou k ap di w sa k sa k vin pase, gon bagay ki pase la, pa bliye Dènye bal Zile jwe avèk Rutshelle lan, se Rutshelle ki te pi byen jwe. Tout sa yo ap jere la tou wi. Men m panse si on alyans Zile avèk Rutshelle avèk ok kale an se pou chofe pèp lan l ta dwe ye. Sa pa ka rive la. Paske an oken ka sa m ap di an, nou mèt jeneralize l. Si vrèman te gon alyans ki fèt vreman antre Ben Rutshelle avèk Annie vre, se on vrè alyans, pa ta gen pwoblèm sa a. Kèlkeswa jan ke w pral vire l lan. Sepandan, misye genyen, misye genyen klè. Si n pran l andan lansanm, Annie tou moutre w klè ke li pa gen lòt djaz la. Ekip de Rutshelle mizisyen yo se de ipokrit yo ye. Etchenbay la gen twòp ipokrit, eksetera. Kounye a, gen de moun ki pran ki di ke yo renmen Annie. Rezon paske Annie dirèk, eksetera. Men gon bagay anpil moun pa konprann nan biznis lan. Depi ou te ba tèt ou leswen pou di ke ou se atis oubyen gen de pozisyon ke ou ye nan sosyete a, gon rekil, gen de bagay ou pa antre ladan l. Annie trè emosyonèl, Annie ou ka wè se yon dezòd ke li ye tou. Men m panse ke Annie te ka jere sa paske mizisyen an pa dwe w sa. Sa k nan lespri w lan, sa k nan lespri w lan, se pa li k nan tèt RG Ben. E sa pral pèmèt ke nou di tou jodi an, èske alyans ki fèt antre Rutshelle avèk Annie an oubyen Ben nan se yon bagay, ann ta ka di, sikonstansyèl? Se yon bagay ki gen anpil, e Dayani gentan di l, ki gen anpil, pa gen anyen vreman vre ki ap, ki, pa gen anyen vre kòmsi ki bon vre paske an oken ka, pandan mizisyen an gen tan l, men kounye a, ok, ann ta di kik lan pa bon, e, sa vle di, ann ta di kibòd lan pa t bon, sa vle di Zile pa t ap jwe poutèt kibòd la. Ò, nou di ke Zile avèk Rutshelle se menm bagay. M vle n konprann sa. Ok. Aprè sa, rezo a pral anflame, pale anpil, eksetera, pale, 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 pale fèt. Lè Rutshelle pral jwe, Rutshelle pral di se albòm li l vin jwe. Bon, chak moun mete l on jan. Se albòm li l vin jwe. Chak moun mete l on sans. Sa se frap li ye. Men, si gon kowalisyon vrèman vre, sa pa t twò nesesè. Piske nou antann nou, gen de bagay, pa bliye ke sa k ret nan lopinyon pou Anie Alerte, se yo, Anie Alerte se yon bann ki ap entèprete. Men sepandan, mwen gade dènye bal Zile a, e de dènye bal Zile yo, Ayiti avèk la, m wè Zile, yo fokis sou albòm yo, sou mizik yo anpil, ki trè bon. Donk sa, mwen panse ke si w di albòm ou vin jwe. Anie gen albòm, ou gen albòm. Sa vle di Anie p ap jwe albòm li. Sa se de bagay ki ta jere. Kòm se yon bal li ye, si nou bezwen fè mete ti dife ladan l, sa ka rive. Pa gen pwoblèm. Kounye a, Anie, ou tande sa Anie di? Alon Etchemay gen ipokrizi. Etchemay la tèlman gen ipokrizi, kounye a chak moun pral pale. Rutshelle pral moute, pral fè pòs, pral di zanmitay sa p ap kraze l. Men m ap gade, m ap mande Rutshelle, a ki vizaj? A ki vizaj pou w kanpe pou w fè, pou w vin di sa? M ta ka dakò tout sa wi. Men, ou pa, pou, men, m ta pral dakò. Pou m ta dakò. Men omwen, ou pa ta cancel bal ki gen 29 out lan. Tande byen sa m pi di an. Ou wè si Rutshelle pa t cancel li, m pa t ap menm pèdi tan m pale de sa. M t ap di oke, sa ka rive, gon bagay ki pase. Men ou cancel li. Kounye a ou pral di m, gen moun ki pral di m, kounye a, yo vin avèk yon alibi, yo di se pou konsè an. Men, mwen tande mèt pwogram nan, madanm, kòman dam nan rele menm, Linda. Yo sinye avèk Rutshelle prèske 2, 3 mwa alavans. Yo, djaz yo genyen kòb nan men yo. Sa vle di Rutshelle pa t gentan konnen l t ap fè konsè an? M vle n konprann sa. Donk, sa vle di ke paske ke l te Annie Rutshelle, se di 2 moun ipokrit melanje andedan ipokrit k ap jwe. Paske mwen menm m t ap santi l pi bèl si Rutshelle pa t cancel. Oubyen tou, pandan l cancel la, li retounen sou desizyon an. Vwala. Tout moun, mwen menm m ap gade, m ap mande kòman de moun pral defann. Gen de bagay ou pa defann. Tout bagay ki vin deranje balans 29 out lan Rutshelle cancel. Pa gen anyen ke nou pral di. N ap fè pòs, nou p ap kraze zanmitay. Sispann sa. Ou pa vle jwe avèk Annie ankò Rutshelle, ou fini. Annie pa, bon m pa kwè Annie gen pwoblèm sa. Kounye a, se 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 la m e la m te bezwen rive a. Se kounye a pral gen sware ki pral, se se kounye a m pral rive, kounye a m pral gade ki djaz ki gen fòs vre pou djaz yo jwe pou kont yo. Donk m panse ipokrizi kap gen ki nan sosyete an fò nou ou pa yon moun ou pa avèl ou byen tou ou pa oblije dil ou pa avèl non just ou pa bezwen pale ou fini ou pa dwe sa ou pa dwe sa mwen menm map mande kòmsi m di genlè se yon fo paj pase map mande aprè tout bagay sa fin pase la epi ou kenso bal 29 kounya ou kounya ou di se konsè si ou di te konsè depi kilè ou sinye Ba sa gen plizyè tan depi l sinye. Dayè nou tande Linda Tatoute ki pale, ki pa kontan. E, m pa vle avanse m t ap chèche entèvyou, entèvansyon Linda te fè a. Li di gen, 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 gen anpil fason legal ke ou, lè ou fin siyen yon kontra avèk yon atis eksetera ou ka fè l. Donk, moun ki vle konprann, konprann. E si ou siyen yon kontra avèk yon, yon, yon djaz, san pa gen ankenn enkonvenyan djaz la deside li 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 kanpe pwogram nan, san pa gen konsantrasyon eksetera, pa gen pale pa gen bay. Donk, se sa k fè Linda di gen vwa, gen kote legal ke yo ka òganize sa. Donk, li klè ke l ap fè, l ap fè l avèk e e e Zile. E se yon fason pou m di nou ke tout bagay eksetera, donk e e se gen gen m panse gen jan Annie di l la gen twòp ipokrizi. Donk tout bagay nou te wè k t ap fèt lan e se bagay. Kounye a la gen yon lòt bagay ankò nou wè e gen pwomosyon, se nòmal. Rutshelle itilize l paske pou l fè pwomosyon e kesyon konsè la, e nòmal, li fè l. Paske sa gentan fèt. Men mwen menm m pa t wè enpòtans dènye pòs Rutshelle di yo p ap kraze zanmitay la. Bon, si n zanmitay konsa mizisyen yo konn sa, Annie gon pwoblèm kik, se sa k fè Annie di sa, kèlkepa. Mwen menm m renmen l, m pa renmen divizyon an pase pa bliye Klass pap jwe a Nu Look, Disip paka jwe a Nu Look, Roody Roodboy paka pap jwe a Rutshelle, Bedjine Kadilak m pa kwè ap jwe a Rutshelle, Bedjine Kadilak pap jwe avèk Anie ou wè nou pa gen anyen nou ka fè sèlman ti matchup ke nou gen la se Rutshelle Anie donk m se bon sa m swete ki fèt men gon kote si l paka fèt ou paka di l se yon fason pou montre nou ke M pa kanpe vreman totalman dè divizyon an. Men gen yon kote lè l rive tou, ou pa gen anyen w ka fè. Ou pa ka batay kont sa. Donk men sispann kanpe avèk blofe moun. Epi gen yon pakèt moun sou rezo a, m pa konn sa k nan tèt yo. Lefèke yo renmen moun nan, e fò n sispann bagay sa. Pa paske w renmen yon moun, epi tout sa moun nan fè ke nou wè l pa bon epi nou rete. Mwen se avèk yon pakèt moun ke mwen menm gen yon limit ke m pran pase mwen renmen moun ki genyen tanperaman. Menm si ke m byen avè w, ou fè yon bagay, m pa renmen l, ou pa ka aplodi l. Se sa fè pa egzanp, Guy Léa pa egzanp, ke m tolere, menm lè l renmen yon atis, se pa tout sa atis lan fè paske l renmen atis lan. No! Ou mèt renmen yon atis, gen de bagay ou pa ou pa ka ou pa ka aplodi li. Ok! Mwen, m panse sa. Kounye a la gen anpil alibi. Kesyon e Annie se ou, se manbo, etc. Gon lòt bagay ankò nan faz sa ankò nan an Ayiti. Gon lòt bagay ankò nan faz sa an Ayiti. Lontan, bòkò oubyen manbo, ougan, bagay sa tèlman te gon yon nòt ki pa bon sou li. Menm moun ki bòkò a se an kachèt li fè l. On fanm ki manbo, jodi a lontan, on fanm, on jèn fanm ki manbo, gen anpil fanm ki gate la, bon moun ki mistik konnen sa m ap di an. Gen anpil jèn fanm la ki gate, se lwa k gate yo, lefè ke lwa reklame yo pa dakò. Ou konnen depi lwa reklame ou pa dakò, sa l ap bay. Se tèlman kòmsi so an, so kesyon bay manbo, bòkò, se te, yo pa t janm rèl byen. Se kounye a aprè avèk tan an, anpil moun vin aksèpte l. Men lontan, on fanm ki manbo, ou p ap jwenn nèg ki kouri ale sou ou. Se sa k fè ou ta pral wè anpil fwa on manbo sa avèk on ougan l ansanm. O! Kounye a on fanm manbo panse lontan pa gen, kounye a la, pa gen pwoblèm a sa. Men lontan depi on fanm manbo, ou p ap jwenn nèg kouri. W ap wè tou, w ap wè, non sèlman ou p ap jwenn nèg ale sou l epi tout ga, tout moun pè w. Lontan tou, on nèg, on gason ki manbo, l ap difisil pou gen on fanm, sinon se lwa ki ba w fanm nan. Nou pa gen anyen n ap kache la. Se de reyalite n ap bay. Se kounye a yo vin aksèpte sa. Men lontan, kesyon bòkò, manbo, tout moun te pè sa depi w wè l ou pè l. Donk kounye a la, e tout djaz yo fè maji. Tout djaz nèt pa bay sa. Men kounye a la se jan Anie ap vann li, èske pa gen rezon tou pou yo pè? Donk gon seri de bagay, m panse ke gen moun k ap di ipokrizi eksetera. No! Gon nivo ou rive nan sosyete an. Gon klas ou oblije genyen l. Se pa egzanp, on nèg ou prezidan, ou mèt te konn ap, ou te konn ap bay atè plat. Men depi ou fin prezidan, se sa l rekòmande, sa gon, otomatikman ou chanje klas, gon jan pou, gon jan pou sòti, gon jan pou abiye, gon jan, se sa. Sa vle di pozisyon w Anis, tout moun konnen mwen, tout moun konnen bagay sa yo, plizoumwen vann klas. Pa egzanp, ou wè lontan, lontan, m ap pale pa kounye a. Kounye a lontan la pou te wè Ani vini avèk yon mouchwa mare nan pye la, tout moun t ap kouri kite bal la. Tèlman yo te pè sa. Ok? Donk, m panse ke, m panse ke se, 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 m panse ke se, se sa a. E jiskaprezan, menm lè se yon bagay nou toujou manke wè. Yo toujou wè kòmsi, menm lè anpil moun aksepte l, men kòmsi nou toujou pè sa. Sa fè gen anpil djaz, anpil moun, lè gen de bagay lè y ap fè yo, yo fè yo an kachèt. Tout djaz yo fè bagay sa. Ok? Tout djaz yo fè li. Donk, m panse ke fò djaz yo jere. Tout djaz fè maji. Tout djaz fè li, men gen jan fè l. Pase ou just imajine la, tout djaz ap fè gwo maji la, vini boule chandèl devan yon klèb. Gen moun, pa gen moun k ap vini. Yo gen dwa fè l sou yon lòt fòm. Donk, m panse ke ekip Ani an, donk, li pral eseye jere sa. La jere sa. Donk, an gwo, m panse ke se sa. Se sa sou kesyon.